deyò, anndan dòmi. Poze e nou poze. Ye, an palan de sa, men, e pa mwen madanm Pouchon kwè se ou fè pitit men. Misye genlè misye pa konn sa, l pa janm di nou sa. Ye, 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 mesye, sa k gen la mesye? Oh! Sa k gen la mesye? Kounye a n ap pale. Aprann a men nan men non. Enben, si w vle men nan baz nou ye. Sa k gen la mesye? Nou poze? Men, pandan nou te nan baz la, pandan nou nan baz la, nou kat nou fòme yon baz, e pa vre? Ya. Ki prensip baz la? Depi yon moun gwòs yon moun nan baz la sipoze pran reskonsablite. Sa n ap di konsa mesye? Ou pa moun menn. Se nou menm sa k ap lage moun deyò a frè m. Lè timoun nan ap mache, timoun nan leve, li pa gen papa. Epi manman l vin mouri, epi l lage nan lari a sou channmas, ap mande, ap siye machin, epi pi devan, ou tande a gwo kidnapè, gwo chèf bandi. Bagay sa n ap di non mesye m pa konnen. Junior, di misye bagay la menn. Ou pa konn madanm ou prèt pou fè pitit? Men fanm sa madanm mwen ye mesye. Kòman misye Ou fin ansent ti fi a, ou pa janm pase la akay. Misye pa janm pase nan bwa menm non. Anben wi se madanm nou ye. Ou pa janm pase nan bwa menm non men. Men gwosè vant tifi a. Mesye m vrèman etone. Dèfwa se nou menm ki pase baz. Ki kap bay ti fanm nan kòb wi poul manje wi. Ou pa okipe pitit a. Depi kilè depi kilè? Sa nap di konsa mesye? Bagay sa m pa konnen sa nap di a. Depi kilè madanm? Ou pa moun. Sa vle di si ou nan baz la avè nou sipoze preche w verite. Sipoze pase nan baz la monchè. Verite nou sipoze ba ou l, nou pa sipoze wè w nan yon chemen ki pa bon. E konsa lòt semèn nan yo lage yon ti anè nan yon ti. Ebyen ok mesye, ebyen ok pa gen pwoblèm mesye. M ale, m ap rezoud sa, pa gen pwoblèm mesye. M al lakay li, al lakay li wi. Men manzè gen lè pou konpli nan pale avèl. Epi mwen kouche se dòmi lap dòmi. Kòm lè yo di lè moun ansent li toujou gen dòmi nan je. Map kitel dòmi men map level kanmenm poum dil sam gen bezwen poum dil la. Cheri, cheri. Bon m vin la cheri wap dòmi konsa hein. Leve leve m bezwen w cheri. Moun yo pale yo. E lè w ap dòmi timoun nan fè tout afè. Leve cheri leve cheri m bezwen w m bezwen w m gon bagay m di w leve cheri leve leve cheri. Men sa w genyen menm poukisa w leve m la. E pa w ansent m pa konnen e pa rele yo di m yo rele m yo di m w ansent. E ki pitit wap fè menm cheri. Ah ah kòmsi ou serye? Ou vin nan vin leve m nan dòmi pou wap mande m ki timoun map Men fè? cheri, si w ansent pou mwen, fòk m mande w ki pitit wap fè E pa cheri. kounya w di w tande nan bouch moun ou tande? E tande m tande sa, e m pat janm konnen non Paske w pa manman. pran responsablite w, kite m repon m tande Ah. Banm dòmi. Ki pitit wap fè menm m anvi konnen mwen menm. Poukisa wap M anvi leve konnen m cheri. pa oh oh m pa Si w konn fè ansent pou mwen fò m sonografi. konnen. Ki pitit wap fè cheri? Hein? Ou vle konn ki pitit map fè? Wi m anvi Pou ki konnen. rezon? M anvi konnen cheri, bon e pitit mwen fòk m konnen. On gason, on gason, on gason. E sa, gason wap fè? Wi. Wè gade. Ah bò la map fèm mal. Ou pap vin banm ni bòb kay ou, ni kolonèl. Wap banm on Wendy, lè l pi gran, la banm anpil chinwa.